Kòman w ap reyaji si w ta aprann ke jiwòf w ap itilize petèt chak jou nan kwizin nan, li bon pou yon pakèt maladi? Pami yo, li sèvi pou ogmante sistèm iminitè moun e li bon pou yon pakèt enfeksyon pilmonè, maladi moun ta gen nan poumon. M si ke w ap kontan. Ebyen jodi a, se de sa nou pral pale. Jiwòf se youn nan epis ke nou toujou itilize nan kwizin, men s on epis ki soti nan peyi Endonezi. Li non sèlman bon pou fè manje santi bon tankou jan w konnen l, men li bon pou yon pakèt lòt maladi ankò. Pa egzanp, jiwòf bon pou moun ki fè ilsè e li vrèman redui doulè estoma. Lè estoma nou ap fè nou mal, nou bwè yon ti te jiwòf, sa vrèman ede nou. E n ap raple w tou, gen lwil jiwòf la tou ki ekstrèmeman bon. Jiwòf bon pou pwoblèm dijesyon, sa vle di si w santi vant ou ta twò gwo ou manje twòp, jiwòf la ap ede w anpil o nivo dijesyon. Mwen menm pèsonèlman, mwen pran te jiwòf deja pou pwoblèm dijesyon, m garanti w rezilta li fèt dan limedya, ou wè efè a san pèdi tan. Jiwòf bon pou moun ki gen mal dan, lè dan w ap fè w mal, si w gen posiblite kraze yon grenn jiwòf e osi si w ka kite jiwòf la nan zòn kote dan ap fè w mal la, li fè yon efè anestezik, li pèmèt vrèman li amelyore doulè a ann atandan ke ou rive lopital. Li bon tou pou moun ki genyen movèz alèn, si w ta santi bouch la on ti jan bay yon ti odè ke w pa renmen, ou ka itilize jiwòf, ou ka mete l tranpe oubyen w bouyi l, ou souke l nan bouch ou tankou yon ben de bouch san pwoblèm. Jiwòf bon pou moun ki genyen mal gòj. Si pa egzanp ou ta wè ou genyen amidal gòj ou ap bay pwoblèm ankò, jiwòf lan li reyaji trè byen pou moun ki gen mal gòj. E si toutfwa ou ta melanje jiwòf la avèk ten, avèk sa yo rele planten an tou, li bon anpil pou enfeksyon poumon. Jiwòf vrèman bon pou sa yo rele anflamasyon. Donk li vrèman efikas paske li ede si toutfwa ou son moun ki toujou bwè te jiwòf vrèman ou son moun ki ap benefisye don pakèt avantaj de jiwòf la. Pa kont, li pa bon pou prann anpil, ou pa dwe fè eksè e tankou jan n konnen l, tout bagay ki bon ou pa gen dwa prann twòp paske menm jan l bon an li gen efè negatif tou si w pran l san kontwòl. Jiwòf bon pou kolik, pou moun ki genyen vant fè mal, daprè tout rechèch yo fè, jiwòf bon anpil pou moun ki gen kolik. Li bon pou enfeksyon irinè, pou moun ki lè y ap pipi pa egzanp yo gen doulè, lè sa ou sipoze pran l plis, men li vrèman efikas. Li bon pou fatig, moun ki travay anpil e se la tou li ogmante, li ranfòse sistèm iminitè moun. Yon moun ki fatige souvan, sèke sistèm iminitè moun sa li fèb, w ap wè moun sa gripe fasil, li toujou fatige, gen tèt fè mal, jiwòf lan vrèman bon pou ranfòse sa. Yo di tou li ogmante memwa moun, yo di jiwòf lan bon anpil pou sikatris, poud jiwòf lan, tankou lè moun nan gen ti bouton tou, li bon anpil. Jiwòf itilize contre les insectes. Si ou fè eksperyans ou gen mouch, mayengwen oubyen nenpòt lòt tip densèk, ou pike jiwòf nan yon zoranj oubyen nan yon sitwon, non sèlman li anbome espas lan, li ba l yon bon odè, men li anpeche moustik yo, yo ateri oubyen yo vini nwi espas kote ou mete sitwon oubyen zoranj ki genyen klou jiwòf lan ladann nan. Jiwòf lan, li non sèlman se yon pafen, men pa bliye tou li bay alèji. Gen moun ki gen dwa pran l, li fè reyaksyon alèji. Li pa konseye tou pou moun ki ansent pede bwè jiwòf la anpil paske li ka bay pwoblèm kontraksyon. Jiwòf an swa, m panse se youn nan epis anpil Ayisyen renmen. Yo itilize l nan te tou, nan te dous oubyen te sèl, tankou pa bò lakay nou, men yo itilize l nan desè anpil nan lòt peyi yo. Yo mete jiwòf nan gato, yo mete l nan bonbon lè y ap fè l, yo mete l nan yon pakèt lòt bagay. E jiwòf la, si w pa ta renmen pran ti gou dwòl ou wè l konn genyen an, ou ka itilize tèt la sèlman, li menm li gen yon ti gou dous, kontrèman avèk kò a ki gen yon ti gou ke m konnen anpil moun pa renmen. M si ke Apre w fin gade videyo sa, w ap konprann jiwòf yon lòt fason. W ap konsidere jiwòf yon lòt fason paske se youn nan epis ki gon pakèt, pakèt avantaj e finalman m konnen w pral itilize jiwòf la si w pa t konn fè sa, men fèt atansyon, pa itilize jiwòf la twòp paske nenpòt sa w ap itilize twòp li genyen ti danje. Nou te kontan ansanm avèk ou, kounye a l rete pou sonje abòne paske fòk ou fè sa, se sa k ap pèmèt nou kontinye fè travay la e se sa tou k ap pèmèt lè nou mete yon videyo ou gentan jwenn li anvan. Aktive ti klòch notifikasyon an, n ap kwaze pou yon lòt ribrik.